m chèche w, Jason, e konsa w fè bagay non. Eskize, Dayane. Eskize. Eskize, madam. Eskize. Ou konn Jason? Se mennaj mwen. Mennaj ou? Jason, ou rekonèt Dayane? Yeah, m rekonèt li. Mennaj ou? Se yon ansyen moun ke m te. Kès ke ansyen moun nan, Jason? Se li menm ou te di m ki te fè maji pou ou an? Li menm menm. M pa fè maji pou ou, Jason. Ou fè maji pou mwen. Oh my God. Ou gate relasyon m avèk li. Oh, m konprann pou ka pran kè pitit lan, pou ka pran kè Steph. Bon timoun kisa? E sa w te konn di pou mwen tou wi. Pa nan maji. Ou okipe Jason ou menm? Ou okipe l? Ou okipe kisa? Jason? Jason se mwen w ap chèche men mon cheri. Se Dayane. Non m pa, m avè w nou fini wi paske m wè w downtown avèk yon nèg. Ou te wè m downtown Ou jis ap di m konsa se pa ou menm. Ou just ap plede w ap di m se pa ou menm. Kòmsi la menm sa w fè Linda w bezwen vin fè Steph li la tou? Non, non sa se timoun pa m. Sa se moun ke m pral marye. Non se ou ki kite m. Se ou ki kite m. Yeah, ou kite m. Paske mwen, m kapab di w m rele w 50 fwa, ou pa janm reponn kesyon, ou pa janm reponn telefòn mwen. M pa nan anpil diskisyon. Ah ou menm ou ta renmen gen Jason nan vi w? Oh, ebyen m ap kite l pou ou. M ap kite l pou ou. Ou pap ka gen Jason. Oh, kite m tout bon. Paske cheri, m pa gen pwoblèm sa. Gade m byen pou w wè. Ou konn sa k gen Jason, apati de jodi, pa rele m ankò. Pa kontakte m. Epi devan w, m ap tou delete nimewo w, ok? Chouchou, pa fè sa. Devan m nan m ap di l chouchou. Pa fè sa. Non, mwen avè w nou fini. Non, m delete li. Sa se relasyon, sa se yon lòt relasyon. Ou fini avè l, ou panse w ka fini. Se fini. Ou wè, la pwochèn fwa, la pwochèn fwa ou wè m, w ap pale ansanm avè m, m ap rele la, m ap call polis pou ou. M ap call 911 pou ou, kite l. Non, non, non. Oh, ou te nan fi sa tou? Non, depi se moun ki te frekante fi sa, m pa ladan l, ok? Fi sa, depi se moun mennaj mwen ye. Sa se ansyen. Ebyen m kite l pou ou. Ou pa kite l men, paske w pap ka, se sa k twòp pou ou. Ou pa bezwen pale avè m Jason. Pa pale avè m, non, lage m, lage m, lage m, lage m. Pase, sa se pase. Pa pale avè m, pa manyen m. Sa k pase a, m ap janm pase. Pase se pase cheri. Kounye a se Madam sa ou te ladan l? Non, m pa nan fiti sa. Gade Dayane, pa Vagabon ye, vagabon ye. Se si m pa ka gen yon, Steph p ap fini. Mwen fini, mwen fini. Gade relasyon mwen nan peyi a. Ou pa bezwen fè tout grimas sa, m kite gason pou ou. M pa bezwen l. Tande, m pa bezwen l. Gade m byen. Se ou menm k ap kriye pou gason. M pa bezwen w. M pa bezwen w. Ok? Kòm se mwen menm ki te rele w, mwen te envite w la. Silteplè, mete w deyò. Silteplè, deyò. Jason. Deyò, Jason. Jason, deyò! Deyò! Ou serye de sa? Deyò! M pa bezwen w ankò. Deyò. Jason, deyò. Pa Jason, pa manyen. Pa manyen. Deyò! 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 M pa nan pale ansanm avè w. Ok? W ap vin fè Dayane, vin fè stil sou mwen. Deyò! Deyò! M pa nan bagay pase. M pa nan bagay. Deyò! Kòm se mwen menm ki te rele w, Jis se mennaj mwen te ye, ou te vin pase yon ti tan ansanm avè m. Kòm ou te nan briganday, mwen menm pa nan briganday. Non cheri, kè m pa pou ou ankò. Deyò, deyò, deyò. Epi si w pa vle al, si w pa vle ale, m ap rele lapolis wi. M ap rele 911 pou ou wi. M pa bezwen w. Li di l pa bezwen w, li pa bezwen w. M pa bezwen w. Deyò, deyò. Jason deyò, deyò. Ah Jason, ou wè si m te menm konnen ou te frekante a Dayane, m pa tap menm lan pale ansanm avè w menm. I know, oh non, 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 non. M konnen w ki kè w pou mwen. Deyò, deyò. Sa se bagay pase cheri. Ann fokis nan nou menm non chouchou. Ann fokis nan nou menm. Epi w te di men maji l te fè, e pa maji. Cheri m ap pwouve. Ou vagabon. Deyò, deyò. Gade. Deyò, deyò, deyò. M ap rele la, m pa bezwen kè sa. M vle pwomès ou ke m p ap janm fè sa. Jesi li mete deyò, mwen mèt tann. Deyò, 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 deyò. Men Dayane ap ret tann. Dayane, mwen Va trouver Dayane, va trouver Dayane. Bye bye, bye bye. Dayane, nou fini. Bye bye, bye bye, bye bye. Non, deyò. M ap rele lapolis pou ou, wi. Rele polis pou ou. Swa saj, deyò. Bye bye. Bòn chans avèk Dayane. M panse w ap regrete anpil wi cheri. M pap janm regrete. Se yon move chwa w fè. M pap janm regrete ok. Paske mwen menm m te pwouve w ke m pap janm regrete ok babay. Va trouver Dayane. Merci. Dayane se sa w fè la? Se sa w fè? M panse se mwen w t ap chèche. Non. Mwen avè w nou fini paske ou kraze kè m. Ou kwè sa? Ou kraze kè m. Mwen avè w nou fini. M fini ansanm avè w? Yeah, nou fini. Ou kwè sa? Ou si, Jason? Se mache kraze relasyon. Se sa w fè. Nan ti zòn nan la cheri, ou p ap ka gon fanm. Si w panse w ka kite m jan w panse l la, ou p ap ka gon fanm. Ou fè mete m deyò Kalinda pou tèt ou menm? Kounye a w ap mache dèyè fanm, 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 fanm. Wè se nan figi m nan lè w pa t konn si m te la. Bon, mwen avè w ansanm, m gen dwa pou m gen nenpòt fanm ke m vle. Se sa w ap mache fè? Se gate relasyon moun, epi ou vire do. Ou menm ou te sipoze gon sèl fanm nan vi w tou. Ebyen, m te vle gon sèl fanm. Ou fè maji pou m kite li la. Fè maji! Wi. Ou fè maji pou m kite li la. Ou sonje lè w te wè m premye jou, ou t ap kouri dèyè mwen, t ap fè spò a. E aprè sa, se yon lòt nèg m wè avè w. Se sa k fè mwen menm, mwen avè w. Mwen menm m wè lòt nèg la. Yeah, m wè w avè yon lòt nèg downtown. Jason, Jason, Jason bezwen m te byen sonje w. Epi w ap fè rizyèz, w ap di, oh, se pa ou menm. W ap fè m rizyèz. Alò m di mwen menm m pa konn kiyès ki Dayana. Zòn nan lè w ak yon fanm w ap kontre m pa kontre w, kontre w men lè w ap jwe, w ap vin te pran Ou serye? W ap fè sa vre? M ap fè l menm. Ou konn sa m ap fè? M ap fè yo depòte w. Paske ou pa ka vini w ap gate relasyon moun, mache. An w ap gen kè pou fè depòte m? Of course. Ebyen ok. Of course m ap fè sa. Paske ou pa ka panse ou tounen yon moun, yon pèsekisyon pou mwen. Ou pa ka yon pèsekisyon pou mwen, madam. Wè, depi ou fè sa ankò m ap. Of course, kisa w ye? Bon madam. Ou pa ka ban m yon lòt chans? Non, mwen avè w nou fini. M ale. Ou si? Yeah. Ebyen, bon lòt fanm bò isi a mwen. Bloke w. Pa rele m ankò, epi kote m wè w la, se polis w ap rele. Bye Jason, m ba w defi gon lòt fi ankò nan zòn nan la, pou w wè si w kapab. W ap fè depòte m, m ap wè sa. M rele mouche a pou l vin la, m t ap pase yon ti moman ansanm avè l, epi e te èks nèg Dayane an, e li menm Dayane te pran nan men zanmi Vi an. Mesye, Vi te di m sa. E Jason sa, e mesye sa. Vi gen rezon wi, y ap di l renmen pale, men tout sa l di yo e verite wi. Mesye ooh, gade ton cho m manke pran. Gade, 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 gade sezisman. Mezanmi! Jason di l ap fè depòte m. M jwenn Jason, m ap gade, m ap kole nan kò l l ap pi rèd. Men gon bagay li di m la sa enpòtan wi. Fò m pa ka jwe avèk vi m konsa non, fò m poze sanm paske li di m l ap fè depòte m depi m anmède l. E sa sèlman pou ta fè m plezi. Tounen Ayiti paske fò m kite, fò m kite Jason an repo paske tounen Ayiti a pa dous ditou. Oh! A pa de la! Ou pa wont? Sa w vin fè la? Pran pòz tifi tifi Sa w vin fè la? Devan Johanne. Epi tou, ou te nan nèg mwen. E nèg sa w te vòlè a? Ou te nan nèg mwen. E nèg sa w te vòlè a je chèch non m kite l pou ou. M kite l pou ou, m pa bezwen l. M pa bezwen l. Epi flank ou deyò. Flank ou deyò jodi jodi a flank ou deyò. Flank ou deyò. Flank ou deyò. Flank ou deyò. M chire l sou ou wi. Flank ou deyò Dayane. Dayane flank ou deyò. Flank ou deyò wi. M pa jwe non. Steph, m pa jwe non. Ki kote m ap Flank ou deyò. Steph. Mete w deyò, e sa m di w wi, mete w. Ki kote? E ou ki te mete m la? Flanke w deyò! Ki kote m ap flanke m nan? Flanke w deyò! Fè respè w tande. Wè se pa Johanne m ta pou flo byen wonfle la. Wonfle m! Wonfle m! Gade Steph. Wonfle m! Steph. Wonfle m! Ou konn sa k genyen? Wonfle m! Fè respè w tande. Wonfle m! Merde. Tande ti ti ti! Apa fi a mete m voye m jete? Oh! Oh! Ebyen fi sa ap bat mwen la. Non monchè fòm rele, fòm rele Johanne wi. Paske aswè a fòm mete l deyò. M pap kite l fè nwit nan kay la la. Fi a deja, gade kijan je l chèch. Li deja vòlè mari moun. M pral m pral flanke l deyò. M pral flanke l deyò. Oh oh! M pral flanke l deyò. Dayè non wi! Kote l fè la? Non. Fòm rele Johanne. Frekansite sa! On moun yo deja pran ranmase nan lari. Fi a vini, li lage m sou kanape a. Non, li p ap rete la. Non, fò m rele Johanne. Fò m rele Johanne. Men sa fè m kontan anpil wi cheri dèske ou te asepte envitasyon an so m byen kontan ti tan sa nou te fè ansanm nan wi. Sa pran kò? Yeah. Sa pran kò. Mè wi. Bye. Oh oh, gade ti dam sa. M pèdi apèl la, sa k pase? Wow, pa pito m tounen nan apèl la. Please leave your message for. Oh my God. Petèt l a rele m ankò. Alo? Alo, sista, kòman w ye? Pa pli mal, apa m pa janm wè w, m pa janm tande w. M la cheri, kòman w ye? Mezanmi m pa janm, m pèdi kontwòl ou wi la. Ah, e ou menm pèdi kontwòl ou, m pa janm wè w nan gym nan, chak jou m nan gym nan m ap voye zye m pa wè w. Sa k Ah, ma chère, sa w konnen k pase? E gym nan, ou konnen m vrèman enterese, se yon bagay m renmen, m renmen fè spò anpil, men m wè a tout m ap fè spò, olye m megri, se gwosi m ap vin pi gwosi. M dekouraje. Ebyen ou pa kontwole dyèt ou? Kòman sa? Ah ma chère, kòman m fè pa kontwole l la? Non m kontwole l si se pou sa. Lè m vin sot nan spò, m ou konnen m pa ka rete san m pa manje anyen ditou. Genlè bouch ou bon. Oh non men bouch la, bouch la sipoze bon. Lè w sot jete kalori konsa fòk ou ranplase l sè m, sinon wa tonbe. Oh ok ok men fò kontwole dyèt la ou konnen. Ya nou fè sa. Bagay pou manje pandan w ap fè spò. Ya m fè sa wi kòkòt, m fè sa. M fè sa, m kontwole li. Men mwen menm la pou le moman m gen kèk semèn m pa ale non men m pral gen pou m al repedale la lòt semèn. E wi men m eseye rele w kanmenm paske m pa t janm tande w. Ebyen pa gen pwoblèm non, n ap fè, n ap fè, n ap fè rankont lan, n ap kontre nan gym nan paske fòk m ale ou konnen fòk m ale malgre tou fòk m ale. Mezanmi oh dat pou m bò isi a la mesye m pa ka jwenn yon nèg mwen menm Dayane m ap mache chak jou nan lari bò isi a pou m jwenn yon afè kanmenm Dyesèn genlè lage yon bagay sou mwen tann dat sa. Ah enben ok. Ya l te yon ti jan. Antouka m ap voye adrès mwen ba ou oka ou ou ta bezwen. Enben ok. Ok cheri pa gen pwoblèm kòkòt voye adrès la ban mwen, mwen menm m ap tcheke w lakay ou. Enben ok cheri. Fò m jwenn yon afè kanmenm wi, fò m mache, m mache, m mache, m ap pase agoch. M pa jwenn nan zòn sa, m pral nan lòt zòn nan apiye. Fò m jwenn yon bagay. M pito poze a yon nèg. Gad yon koze mesye. Oh oh. M al fè yon ti mache mwen kòmansman wi. Kòmanse fè frèt wi. Steph chérie, m ap rele w, m ap rele w. M ap rele w ankò, m ap rele w ankò Steph, talè. Ou mèt fèmen, m ap rele w chérie. Tann mwen. Babay, babay, fèmen pou mwen. Non, fò m paking machin mwen, fò m paking machin mwen pou m wè. Pou m wè si moun sa e moun m panse a. Oh, m ta pito paking machin mwen. Ou kwè eta sèvant la? Hey! Bagay sa bon. Mezanmi, bagay sa bon pou mwen. Ou kwè eta sè a ta toutouni konsa? Ou kwè sè m konnen an? Sa pa sè Dayana. Mezanmi, sa pa sè Dayana an linèt. Ki zòn ta pase m nan yon nèg ki pap fè anyen la mesye? M pa kanpe, m pa ka kanpe bò lari, bò isi a pa gen bò lari. Fò ta pral mande m sa m pral fè. Mezanmi kote m jwenn yon afè mesye. Bon. Bò isi a pwòp, pwòp, pwòp. M renmen isi a mesye. Se gen yon nèg achte yon bèl kay nan men zye m l ap twòp pou latè. Oh Jesus. Rete, sa pa sè Dayana? Ou konnen ta sè Dayana ki ta tikal bagay sa sou li nan levanjil la? Ki sè k ap pale de li la? Men moun sa konn Dayana? Wi, pou sè Dayana ta toutouni konsa nan lari. Pou sè Dayana ta avèk koulè cheve sa nan tèt li, m ap rele, m ap rele sè a konsa. Sè Dayana? Sè Dayana? E pa sè Dayana? Ki sè Dayana? Ou pa rekonèt, e pa de sè Dayana? Oh, eskize m, mezanmi, gad kijan moun sanble. Kòman ou ye? Ya, ou sanble avèk yon moun m rekonèt. Pa twò twòp twòp, non. Li pa twò zanmi m non, men m rekonèt li. Ya, li rele Dayana. Oh, m pa konn moun sa. Ok. E ou menm, kòman ou rele? Poukisa ou bezwen konn non m? Non, pou anyen. Ou se ayisyèn, m se ayisyèn. Se yon pwoblèm? Ou remake se yon pwoblèm? Non, m pa di se yon pwoblèm, men m pa wè poukisa ou vle konnen non mwen. Kòman fè ou konn Daya, yon moun ki rele Dayana ki se pwoblèm? Ya, yon moun m rekonèt ki konn al legliz kote m mache. Oh, se legliz parèy ou li ye? Ya, nou legliz ansanm. Oh, zanmi w li ye? Non, pa vrèman. Nou pale, men nou pa twò twò zanmi. Men ou konn kote l rete, ou konn tout bagay de li? M pa twò konn twòp bagay de li non. Ou gon ide de li ou menm? Non, m te toujou tande yon moun ki t ap pale de Dayana, men e pa moun m vrèman konnen non, sè legliz ki toujou ap priye bagay konsa. Ya, yon moun ki sou lapriyè. Yo, ou pa konn tande lè yo di Dayana gon sè li tou, ou pa konn tande bagay sa yo? M pa vrèman pale avèk li non, men m te tande l t ap mande priyè pou sè li. Se sa k fè m panse se te li menm ki te devan m nan. Petèt li mete w pou w envestige pou li, pou chèche kote sè l la ye. Non, m pa t ap fè l tout djòb, m pa t ap rann li tout djòb sa. Sè Dana, sè Dana, sè Dayana pa merite pou m ta rann li tout sèvis sa. Oh! Non, non, non. M poze w kesyon an paske m wè ou sanble avèk moun nan. Sè Dayana pa travay pou sa. M pa t ap mache chache sè pou li. Oh, omwen m jwenn yon moun ki konnen wi Dayana se sè m. Ah, se ou menm ki Dayana? Yes. Ah, pitit, mezi mande dam sa ap mande pou ou. Sa pou fè? Li menm ki konnen. Pa demande l ap mande pou ou. L ap chache priyè, mande toupatou. Dayana? Kòman m se sè Danouda? Sè Nadouna? Ou ka rele m sè Nana. Ok, sè Nana, m kontan wè w. Mwen menm tou m kontan wè w, pitit. Jan, pou jan madanm sa ap pale, l ap mande pou ou. Mwen menm m te tout plezi m, tout chwa m se te jwenn ou avan, se te wè w. M pa t sou pale avè l paske ou konnen, m pa t ap ba w non mwen, m pa t ap di w se mwen menm paske m wè w genlè pa zanmi Dayana, e sa k fè m di paske. Non, nou pale, nou pale, nou al legliz men nou pa twò zanmi. Oubyen ou abite bò isi a? Ya, m abite bò isi a. M kontan wè w. Men kòman pou n ta fè pou n rete an kontak? Ki kote w abite la ou menm? M ka zanmi, m pa menm desann kay Dayana mwen menm paske Dayana pran pòz entèlektyèl li, l ap pran pòz li gen lajan, sesi, sela. Ya, e konsa vre. Li pa twòp pran pòz madam sesi, madam sela. L ap byen mennen isi, mwen menm menm li a fèmen 2 ti chanm kay ki te m Ayiti. M jwenn viza m vin la menm lakay li m pa vin. E sa k fè l ap mande priyè. Yap, yap, lè m di w sè legliz li ye, li pa janm ede m. Ou kwè e vre? Pou jan fi sa a ap di de envestisman l fè nan ou, lajan l depanse pou ou, Se pa lontan okipe li. Mezanmi pou jan fi sa di l ap okipe w, tout sa l genyen pase nan ou, li pa janm kite w soufri pou anyen. Dayana, e pa vre, mwen menm sa fè m di w sa e paske mwen ou pa nan bò l, ou gentan ap di m kiyès ki Dayana, men sinon mwen menm, m pa t ap nan pale, m pa nan pale avèk Se moun ki pran pòz ki pi sanktifye legliz la ke tout moun. Ba non, tout bagay. Sa w di m la pou jan Dayana ap pale l ap di mezi bagay li fè pou ou. Li di l aprann ke w isi e pa de priye l ap mande. Mwen menm tou li te mande m t al priye lakay li. M t al di de mo. Ou te di de mo? M te di de mo, kote m pran tan. Bon, moun nan, m rive lòt bò a moun nan miyò pase m fi sa nan chato. Wi, li byen. Fi a byen, fi a alèz. Ou pa wè li. Bon dènye tèt jou m al lòt bò a m jwenn mari l k ap travay, k ap lave veso. Fi ap kale bounda l mari l ap lave veso. Ah, yon pitit fi yon byen ere li ye. Mezanmi m te tèlman bezwen jwenn avè w Daya. Non men fò n chanje nimewo. Mwen m konprann ou se yon moun ki konprann mwen. Oh si se pou konprann m konprann ou twòp paske. Mezanmi lè se sa ap pale m de ou se pa dat m ap tann kilè pou m ta jwenn ou non. Ou pa bezwen pè non cheri, ou pa bezwen konnen m pral rakonte moun, m pral rakonte fi sa bagay m te wè w non. Non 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 non, m pa nan rakonte l. Ya, m pa pral di l sa. Ok, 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 m ap save li, epi m ap rele w. Pa gen pwoblèm non. Eben nou p ap ka rete twòp non, m kontan wè w, ou di m se nan zòn. Pa twò lwen non, men n ap chanje. Rele m lè w vle cheri, rele m lè w vle men machin mwen la. Machin ou e la, e machin mwen. Ya, m kontan wè w anpil. Mezanmi, e pa ti kontan m kontan, e fèt m ta fè. Bon mwen menm m te panse m ta pral priye pou li, kounye a mwen k pral priye paske mwen jwenn ou. M kontan wè w anpil cheri. M jwenn Dayana. Woy, m jwenn Dayana. Dayana, pou jan Dayana, pou jan m jwenn Dayana. M jwenn Dayana. Pou jan Dayana ap di se li menm k ap envesti nan, gade kou, gade sa tifi a ap pase. Si l te konn fè, si l te konn fè yon bagay pou li vre, li t ap vini isi e kay moun li ta prale. Li pa ta pral kay moun. Moun nan tout, moun nan pral legliz la, li pral se li k pi sen. Chita la foule moun an mantò. Tout pastè, tout fidèl, tout dyak, tout dyakonès, tout kwè nan li. Kòmsi l te konn itil sè a vre. Si l te itil li e pa mizè l t ap vin pase kay moun. M avè w Dayane. Kounya la map antre pou sak rele Steph la paske m gon plan B sil ta flop mwen deyò m kal ka sè Nadouna m resi jwenn yon moun ki konprann mwen m pral pou Steph la m pral montrel m pa jwe mwen menm e pou Joane m te gen yon ti kè sansib bon I don't care m pral pou li poul ranse avèm la menm bat map bat li m te pral voyem deyò map fout Steph deyò bon m pral pou Steph m pral montrel kiyès ki Dayane nan. M gon lòt kote m kale la cheri m nan. M pral atake Steph la men m pa byen konn kote l ye, kote l pa ye. M pral kòmanse atake l. Atake l. Li pa la? Li pi nan chanm nan. Hey hey! Sa k gen la? Oh, kòman fi sa ouvri chanm mwen an konsa? M pa gen dwa sa? Non, ou pa gen dwa non. Ki moun ki ba w dwa sa? M pa ka antre nan chanm nan. M pa konprann ou non. Ou pa konprann mwen? Non, m pa konprann ou. Kòman w rantre? Pi devan w ap konprann mwen. Kòman w rantre nan chanm mwen la? M chita. Sa k pase w? Ou genyen? Ou kwè nan lari yo te jwenn ou? Bon, yo te jwenn ou nan lari kounye a w vin fè stil sou moun. Enhen, sa k pase w? Sa k pase w? Enhen. Kòm ou te bezwen mete m deyò? Enhen. Bat anvan w mete m deyò, m pa kale w la byen kale anvan m ale, sa sèlman m te bezwen di w. Si m moutre w kounya la m mete w deyò. E m pa pè w mete m deyò. Kounya la m ka mete w deyò wi. Hey Steph. Deyò. Deyò. Menm jodi a. Jodi a m vin di w menm. M ap flanke w deyò. M ap flanke w deyò. Anvan w mete m deyò a Steph, bat se pa mwen menm ki fout ou deyò. Tande. E vre? Yes. Fè m wè sa. Yes. Fè m wè sa. Epi gade, rete lwen m nan kay la paske m bezwen bat ou menm. Fè m wè sa. Aswè a la m ap mete w deyò. Deyò wi m ap mete w. Ouvè pòt la. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. M ap flanke w deyò. Ou wè si w dòmi aswè a la, demen si Dye vle deyò rèd. Ok, ou pa bezwen pè. Ok Dayane, m ap fè w kite frekan. Fanm lari. E nan lari w te ye. Fò w konnen e nan lari. Oh mezanmi menm lakay mwen m pa gen tan pou m pase non. Pase m pa ka rete pou m pa vini. Kay sè sa la pou m enfòme, pou m chache konnen. Pou m konnen byen èske, èske li jwenn pòt, menm pòt kay madanm sa dwòl. Pou m chache konnen èske li jwenn sè a oubyen si li pa jwenn li. Fò m konnen.